yon aktivite jodi a. Bon, nou pa konnen ki jan de aktivite li ye, ou ka fè yon ti esplike popilasyon an ki jan de aktivite ou òganize jodi a avèk gwoup jèn sa yo. Bon, e ke mwen salye w, e Valdes k ap fè yon bon travay nan kominote a. E aktivite sa se aktivite Kòvenn 19 nan. Donk, se jis ke yon aktivite nou pran an chaj etanke Kingdom Hotel. Gen yon staff ki staff PETA. PETA te, nou te ba l espas la pou l te fè aktivite a. Bon, malerezman, e aktivite a te mal pase. Nou te chwazi pou n te pran aktivite sa an chaj, kote ke nou te rele e doktè Benèch e nou rele lòt doktè tou, kote ke nou yo rejwenn nou, ki fè jodi an nou kreye bèl aktivite sa lan komin nan. S on aktivite ki fèt kote ke moun yo sot tout kote, toupatou, gen k soti Ench, gen k soti Gonayiv, gen k soti Benè, donk lan lwès lan, Kafou, tout kote eksetera lan peyi an. Se de jèn e k ap pran fòmasyon pou y al fè fòmasyon lòt kote lan zòn kote yo soti an. Pou m di w alaverite, s on bèl aktivite e n ap kontinye fè aktivite a, n ap kontinye bay popilasyon an sèvis nou etanke. Èske yo jwenn sipò Leta avè w nan jan de aktivite sa a? Oubyen yon lòt moun nan kominote a? Bon, nou menm etanke antreprenè, nou pa jwenn sipò Leta, men nou espere tou Leta ka rejwenn nou pou n kontinye fè aktivite a. Paske si mwen menm mwen pran inisyativ, mwen fè l, e m panse tou tout lòt antreprenè yo nan komin nan, se yon bagay sosyal li ye pou n sove vi moun. Donk, se sa ki aktivite a, se motive popilasyon an, se fè yon travay pase atravè peyi a. Donk, e wi nou la tou pou nou sipòte tout moun, malgre jan w sot di l la, Leta poko rive sou nou e nou bezwen ranfòse Leta etanke antreprenè. Paske nou pa pral rete sèlman pou n di Leta, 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 Leta. Bagay sa a se yon bagay ki konsène tout moun. Donk se sa k fè mwen menm, depi yon semèn de sela, nou mete yon truck sound lan lari an k ap bay popilasyon an atravè zòn metwopolitèn nan, k ap bay sèvis. E nou gen tout jèn yo ansanm avè nou, staff Team Leo, nou gen Stéphanie, nou gen Avilis e k ap travay, Wilner Etienne, epi jèn medam sa yo bò kote nou, se staff Kingdom Hotel. Yo la y ap bay popilasyon an love, n ap bay sèvis jan ke nou dwe bay. Èske moun sa yo ki nan fòmasyon an ap jwenn yon sètifika pou yo ka gen, kòm m te ka di, yon eksperyans, yon fòmasyon de domèn nan, pou y al bay moun nan lòt zòn kote yo sòti a? Evidamman, paske pa bliye nou gen doktè Benèch, se direktè depatmantal Lwès o nivo sante piblik. Donk li la, li fè anpil travay e l vin la depi maten a 9 è li deja la. Men jiskaprezan li la, l ap travay avèk prè de 170 jèn. Donk mwen panse ke pa gen dout lan sa. E nou gen lòt doktè ansanm avè nou tou ki se doktè Tèlanj. Nou gen plizyè doktè la, fò m di w sa, e ka wè kijan ke nou ka sansibilize popilasyon an. Bouch moun nan pa dwe touche avèk bouch lòt moun nan. Donk ki ekstrèmeman enpòtan. Epi, hey, mwen menm bò kote pa mwen, kisa m fè? Jodi an m la nan mitan nou tout. Men, pou m di nou alaverite, e lan chanm mwen m rete mwen. Sa se meyè solisyon an, rete lakay ou. Nou konnen peyi an difisil, gen moun yo pap ka rete lakay yo, paske bagay yo pa fasil pou yo ditou, donk yo oblije pran lari an, men lè yo vini, lave men yo, retire rad sou yo, pa antre sou moun, epi dabò se travay la.